Pouki yon ti kowona fè nou doute? Jezi mande pou nou pa enkyete. Nou se yon ras eli, wi nou se yon pèp aki. Se nou Bondye chwazi pou temwen. Valè sa ki ale nan kolera. Se nou Bondye chwazi pou temwen. Yo pa touse sou moun menm. Eskize m. Ah, monchè, m se konnen yo pa touse. Yo, gade yon lady menm, kyèt mesye, gade yon fanm mesye, shit, wow, shit, mesye. Oh, mèd! Oh, mèd pou ou tou mesye. Ki bagay? Son koka sa. E pa granmoun, e pa vre, li pa manman w vre, se te ka vre. Ya te li manman. Koka sa. Oh, e pa koka sa nan men. E pa ti fout konnen. Kasem! Kasem! Mbelo! Sa m te nan zòrèy mwen la? Sa m te nan bouch ou la? Kisa w di? Sa w di a? Talè fout. Pa fout, pa fout, rele fout, pa fout, rele fout, rele fout, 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 mouton, fout, rele fout, pa fout di sa! Èd, gade yon pawòl mesye. Yo di m pa ka zanmi fi, yo di m twò cho, gen twòp filozofi. Yo di m twò matcho, m pa viv nan ipokrizi, pou sa yo vle mete m cho. Fè tèt medam yo krezi, pòch mwen pa menm bon djodjo. Men yo pa konnen, yo pa konnen, yo pa konnen, yo pa konnen. Hey girl, you like me a little bit? No, I don't even like you a little bit. Come on girl, you like me a little bit. Wow! Gad yon chelèn! Not even a little bit. Wait, don't you like me a little bit? Eh oh. Ça va? Pourquoi tu me dis pas bonsoir? Ey, gade, e pa joure m joure w non limena. Gad kijan jenòm frekan mesye. Hein, sa blese w limena senkyèm men. Kòman sa blese m non, kòman m pa fout yon souflèt. Oh talè, talè, figi m ou pè? Kot figi m pè a, figi boul, figi grès ou an m pè a? Manti, ou pa bay li, ou santi w viv twòp pou laj ou. Poutèt sa w di a m ap fout ou li. Oh waw gade kijan figil bèl gade kijan figil swa. Gade, retire men w nan figi m limena paske kowona deyò. Oh m poko viv twòp pou laj mwen non paske se avan m ta renmen fè tout rès vi m. Mbappé men, Mbappé rapid men. Misye ap konpare nèg la a Mbappé. Se tèlman rapid men. Misye rapid menm jan yon limyè wi menn. Talè, talè, ou gon pwoblèm, ou gon pwoblèm. Talè. Se sa k fè mwen fè diskisyon ansanm avè w. W ap yon ekip bagay ki pa gen sans pou mete. Oh! Ayiti w ap di yon nèg rapid. Wi, l rapid tankou yon limyè. Tankou yon limyè. Ou poko wè lè w ap limen yon limyè, men w fè pap, pap. Ou moute bagay foup, foup. Wè limyè, limyè, limyè etèn, limyè etèn. Ah, sa vle di tankou yon limyè. Li rapid tankou yon limyè, frè. Wi. Poukisa pa di Xander oubyen 4G donk? Sa vle di li tèlman pi rapid ke sa. Wi, Xander, men limyè, men. Limyè, ok. Li pi rapid ke yon limyè. Wi. Poukisa pa di li pi rapid ke yon panse? Kòm mwen bezwen Men m t ap met panse avèk limyè. Woy! Sa met, wi. Sa w di la, Xander? Mwen t ap met panse a limyè, monchè. Limyè ak panse sa k pi rapid? Limyè, limyè pi rapid. Limyè pi rapid? Limyè pi rapid. Ou ka pa konn sa k panse a? Yon bagay k ap tonbe sou mwen la, bagay la ap vini. Yon bagay k ap tonbe, k ap vini ak tout fòs, wi. M gentan ap panse nenpòt 20 000 bagay an menm tan. M ap panse si pou m rete, si pou m kenbe l, si pou m kouri. Ki bò pou m fè? Limyè, limyè. Ah, limyè, on fè pap, pap. Limyè, wè limyè. Li gentan limen, men. Yo, Xander, mwen di w, panse pi rapid. Mwen menm, m di w limyè pi rapid, mwen menm. Wo, Xander panse pi rapid. Limyè pi rapid, menm. Wo. M di misye limyè pi. Nèg sa yo toujou ap fè bann diskisyon san sans. Mesye, silvouplè, fè m kado ti lè. Mwen konnen wè, piti ap fè nou lamoral. Ou m pa di limyè pi rapid, m di limyè pi rapid, w ap vin di m panse, menn. Wè, piti a, wè. Piti a, wi, frè. Bon, bay nèg la lè a pou l ale. Talè, talè, talè. Ki klas w ap fè ankò? Sizyèm ane. Fondamental. Wè, piti a ap fè sizyèm ane. Li p ap di tenten ti. L ap di limyè pi rapid. Talè, talè. M ap fè yon diskisyon ak misye la, egare sa. Ok, sòt, m egare. Talè, talè, talè. Misye di konsa, limyè pi rapid pase panse. Ou konn panse, ou konn limyè, pa vre? Wi. Ant limyè avèk panse, kisa w wè ki pi rapid? Limyè, panse. Mesye, daprè mwen, Jerry pi rapid. Men ni, men ni. Non pran timoun, ou pran piti, yon ti bebe vin met nan bagay nou. Nan diskite byen pwòp nan men di w, Jerry pi rapid. Mete twòp pase moun ou bi. Non ban m di nou Jerry pi rapid, mesye. Kòman Jerry pi rapid la? Wè yèswa m gon dyare k kenbe m baz. Anvan pou m panse, pou m limen limyè a, m gentan dyare sou mwen. Kèt, gad on pawòl mesye. Sa tris, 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 pou gen yon moun nan. Yo, kisa w fè twòp bri la menm? M pa lakay ou non, nan lari leta m ye. Kisa w sot di a ankò? Sa tris, tris, tris. An m fout yon zoklo men. Bay li non. Pa vin sa zoklo a. An m ba ou la menm. Mwen envite sa yo menm non. Yo, yo, m ba ou men. Mwen merite zoklo a. L ap chante nan figi moun men. Yon piti frekan men. Sa genyen gason? Sa pase? Dat nou atè la. Kiyès sa yo? Ki yo? Ki kote? Ki kijan yo ye la? Didine! Vin avè sa pou rapid. Kote mwen sa pou mwen. Sa k gen la lepè, Mimi, sa k gen la? Ou pa wè, wè. Sa k gen la? Yo chifonnen ti la nan lari a. Lepè pa ale, lepè pa ale. Fò m mande esplikasyon anvan lepè. Li vin deja. Kijan w fè rive fè diskisyon konsa? Li vin deja, m pa ka wè. Mezanmi lepè, tann mwen lepè, pa fò kouri konsa, m pa renmen sa non. Tann mwen lepè, m pa renmen sa, m pa kontan fè sa, lepè pa reflechi avan wi lepè, sa lepè ap fè la, m pa renmen sa non. Woy, lepè m pa renmen sa, sa w fè konsa? Oh, ou pa ka reflechi avan? Lepè sa menm toujou ap reyaji pa emosyon. Kite w pou kont ou tande, w ap reyaji pa emosyon, kite w pou kont ou tande, w mèt ale. Kite w pou kont ou. Oh men, je lepè sa ap vini, genlè sou nou l ap vini wi men, fò n abrite nou wi men. Tchè, lepè ap vin mal wi frè. Non mwen m prepare mwen menm, m pa konn fou men, men l mache kò nou men. Nou poko ka pase la frè. Nou pa egare, nou badayi, nou badaya. Mwen palan de nèt mesye. Ou wè telefòn sa menm nan. Ou wè ki telefòn ki nan menm nan, ou wè telefòn sa menm nan mesye. Nèt li tèlman rapid mesye. Wouy, yon bagay dwòl mesye. Wi, nèt sa mesye. Telefòn sa, nèt li tèlman rapid mesye. Yon bagay dwòl. Wè m di nou yon bagay dwòl. Bon m esplike nou byen mesye de nèt la. Sou TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp. Oh mesye, tout bagay nèt an menm tan. An menm tan. An menm tan, YouTube, Facebook, an menm tan, m ap gad videyo, m ap telechaje an menm tan mesye. Tout bagay nèt. Ouh, an menm tan. Bon nèt, bon nèt. Ah, ou gen pa di ti misye ap di pal la fè. Ah, ti pa yo fè sa tou? Sa wi tèt misye di l gen la menm. Wi, ah. Nenpòt sa mwen telefòn m ap sa yon bay li ye. Anfa di w bon nèt tou, ou esplike m de nèt. Yo pa de tout sa misye di pal la fè. Bon, m pale de pa m nan. Wè pa m nan tèt mwen sa tèlman rapid, li tèlman pwisan baz. Tèlman pwisan Soso. Yo wè, lakay la, m te gen sèlman 30 megabayt. Li m di sou fè prè m, manman m, papa m, kouzen, kouzin, matant, frè, sè m, bay tout nèt ou fin nèt. 30 megabayt. Y ap download aplikasyon, y ap gade fim, y ap fè tout bagay. A 30 megabayt. 30 megabayt. Tout moun lakay ou nèt. Yo, men, tande misye, moun lakay mwen pa anyen. Ou konn ti jan, sa ke jis anba, Ti jen Girado a? Wi, se anba Girado nèt baz. Misye konekte sou li baz. W ap ba l wifi tou. W ap bay misye wifi jis anba. Bon, anba misye nèg la pa anlè. Nenpòt kote ou pa anba misye ka konekte. An, a di depi l pa anlè l anba l ka konekte. Bon, men, bon, bon, m poko pale w de zòn nan, tout zòn nan nèt konekte sou mwen. Men, wifi, ou bay tout zòn nan nèt wifi a 30 megabayt. Zòn lakay ou a. 30 megabayt, y ap download aplikasyon, y ap gade fim sou Facebook. A 30 megabayt. 30 megabayt, tèlman nèt mwen pwisan baz. Non, mesye, nèt nou pwisan. Gen bon nèt, se gen bon nèt. Nèt nou pwisan. Pa ba nou manti. Bon nèt. Non, nèt nou pwisan. Se prèske menm jan avè m, men pa m nan. Sa pale de ti pal la, li pa ba ou gen nèt, ou gen nèt, misye gen nèt. Mwen menm tou m gen nèt, mesye. M gen nèt, mesye. Oh, sa m m gen nèt. On Bogota, on Bega. Oh, ah, monchè, m gon nèt, mesye, li tèlman rapid, mesye, pafwa, m gen enpresyon se 5G li. Tèlman rapid. Men m pa fè tout bagay pou la fè a, bay moun wifi menm jan. M pa fè tout bagay sa. Sèlman talè a misye monte sou YouTube sèlman. M al gade yon fim 2 zèdtan, mesye. Yon fim 2 zèdtan, yon fim nan dire 2 zèdtan, mesye. Nan 10 minit m fin gad fim nan. Oh mezanmi boul la e pou Darlene li ye. Kisa? Bon e pou Darlene li ye pou ta fòse nou jwe konsa. Ah pou Darlene li ye, gran sèw la, ou te fèm pat jwe ladan. Ou pat jwe ladan, bon depi talè wap jwe. Dèk men te fèm te jwe. Ah sa pa anyen, nap ka pranl. Ebyen ok Superman, al pranl non. Ebyen pou tèt boul sa Darlene ka touyem wi. Ebyen an ok, m gon ide. Na pini fas nou ansanm epi nou leve moun ki pi piti a, nou fèl rive pran boul la. Ebyen sa na fè e Jeff ki pi piti an pranl. Ebyen vin non Jeff. Sèlman timoun pa lage m atè non. Vini non timoun. Vini non. Sèlman timoun pa lage m atè non. Ah! Moute m prèske rive! Moute m prèske rive! Moute m prèske. Timoun moute m prèske rive! Prèske rive timoun m rive! Ah men sa pase moun nan tete nèg la jis anba yo li prèske rive. Oh timoun sa m fè la m prèske pran boul la m mete m atè. Ah ou pa menm prèske rive menm. Ebyen sa nap fè nap pran moun ki pi gran ann pran Ana. Men menm, oh on ti fi m ye wi bon gen gason la. Ebyen ann pran Jid non. Men menm wi. Bon pi wo pase wap di menm. M tou deja malad. Ann fè on fason. Ah. Non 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 pa pran non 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 non. Are you stupid? Si nou vle m ka ede nou wi. Bouboul wi. Vini non, vini non. M ede nou pran ti boul sa. Eben timoun, ann reziye nou. Ann ale non. Bouboul sa m te vle. E misye k fè sa, gad figi misye. Eben timoun kite boul la e pa fòt nou pran l men. Ebyen e pa ou k te lage l atè, ou k pou t al pran l. Oh oh men. Ebyen ann boul non timoun. Pa leve pye l. Yo, bon m di w m abòne. M abòne a chanèl la, e pa abò vol plis. Pa abòne men. Kote m pran abòne? M di w m pa wè abòne mwen. M abòne men. Bon e mwen k abòne men. Ou di m pa. Èske w te peze ti klòch la? Wi men. Fi a te menm ta sou men. Gad, mwen kontan li moun pa sou. Yo, Ou ka twouve sa dwòl paske w tande w fanm sou. Men se vi a k mande sa zanmi fò w mete fanm sou. Mèt la tou l sou kò fè l tankou on inifòm sou. Sa ka rive w jije m mal men de tout fason fanm sou. Lè m gwòg pran sak anlè m mete l atè. Nan plas syèl mete l atè. M met bèt nan lò m met bwonz nan lò m pran sak nan dlo m mete l nan tè. M rete dous mete anmè. Mwen trè dous mwen trè anmè. Si nou malad nou ka vin bwè mete dous mete anmè. Nan plas kore m mete lanmè. Konsa mesye dam. Oh, gad yon tenten. Ki bay moun misye vòlè misye ap vin fè makak devan moun nan. Ey, sa sanble yon koral. Moun nan. Kot maestro a? Ou menm? Li menm? Hey! Men kaka. Sa va Bikayou? Atis mwen anpil la. An mache dwat masisi. Se tankou mikwo, n ap depanse, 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 depanse. Big Layou! Atis mwen renmen anpil la. Chita la men. Sa w gen la men? Pa gen anyen non frè. Frè m bon bagay. Depi 31 desanm ou sou menm. Oh! Depi 31 desanm mwen sou. Yo m pa sou, m pa sou. Yo poutèt sa Big la men koton m fini men ou wè. Bwèt se si. An memwa de mwa. Ki kaka misye ap fè la? Ou konnen m bwè kleren menn. Bò se si, an memwa de mwa. Yo, kite m ekri ti mizik mwen non frè. Ou konnen m bwè kleren. Silvouplè Big la, bò se si, an memwa de mwa. Retire kò a ba yo a sou mwen frè. Ah Big la, ou pa ka fè m wont monchè. Gade, gade, gade. Kapen, yo, bagay sa m pa ka kenbe l nan men m kon pote l pou ou pa pran l menn. Gen bèl ti figi Big la, gen bèl figi. Ah monchè, kite m. Ou tande sa m di w la? Kite m. Yo, si m ta filme w pou wè jan w ye. Gade figi m nan, ou tankou yon fanm menn menn. Pran sesi, silvouplè, pran sesi. An memwa de mwa. Sa l ye la? Oh! Yo! Gad yon tenten mesye! Gad gwosè yon kalòt misye fout mwen mesye! Gad yon tenten mesye! M pa ba w kou pou fache la non menn. N ap ekri rap mwen misye ban m yon kalòt misye pa bagay. Ah monchè m pa ba w kou pou fache la non menn. Gad yon tenten vin la menn. Gad gwosè kalòt misye ban m. Poukisa w ban m kalòt sa menm? Yo menn e pa an espre non m fè menn. E pa espre w fè. Gad misye k ap pase m nan tenten. Ou ban m kalòt e pa espre w fè. M pa fè l espre menn. E pa espre w fè? Non menn. Sa k fè e pa espre w fè a? Non menn ou pa e sou m sou menn. Oh oh sou sou? Wi menn, ou pa wè sou m sou? Si m pat sou menn, m ta ka ba w kalòt sa menn. Ah sou sou ki fè ou ban m kalòt la? Men kalòt m pa fòt mwen non. E pa sou sou? Sou m sou wi menn. Ah fò ti chita menn bò e sou sou. Wi menn. W ap this, w ap that, epi e sou sou. Ok, m pral konn c'est quoi l'histoire. E pa sou sou? Bò e sou sou. E pa sou sou? E pa sou sou? Ou pa mouri la kaka, ou pa mouri la. Pa sousou. Ay, tann mwen la. Pa sousou. Oh! Sa k fè bri konsa? Nèg sou a. Oh, men misye ap touye nèg la m yo. Oh, sa w gen la menn? Oh, sa misye, oh. Non, monchè, ou pa ka tiye nèg la pou sa menn. Sa m fè la? Oh, w ap tiye nèg la menn, gad jan w pete tèt nèg la menn, oh. Ou raje menn. Pete menn. Oh, te wè m tande atis ou ye menn, ou pa gen tèt menn. Oh, ou raje monchè. Lè yon atis fè, ou gen lwa, ou gen lwa. Ou nèk pran nèg la w ap kase tèt li pou bwè san l, hein, pa vre? Ou raje monchè. Non monchè, sa e pa bagay pou fè monchè. E w ap di se espre w fè ankò, gen dyab. Ou pa wè fou m fou? sa w mete moun kounye a la, manman w pa menm gentan menm. Gad nan kisa w mete m. Tèlman tèt ou di. Espre m fè, matant. Ou pa tande lè moun pale avè w. M pa t ap janm fè espre pou m al frape. Nou mete w nan klèb la, nou di w pou byen antrene avan w jwe. Hein? Ou sipoze byen antrene avan w jwe. W ale, ou gentan kouri w al jwe san w poko menm antrene menm. Li pa fezab. Hein? Ou pèdi pou wè. Fò w tande lè granmoun pale avè w. Bon, kanpe la. M genlè gon mesaj wi la. Gon mesaj wi. Wè? Patwon m, patwon m voye mesaj pou mwen la. M p ap ka kontinye avè w. Oh, matant. Sa vle di matant a pye sa, matant pral lage m nan wout sa pou kont mwen? M oblije, m oblije. Ou konn ki bon stasyon matant. Gen nan mwen te ay. Bon, m oblije ale. Pa gen travay nan peyi a, m pa ka pèdi djòb lan. Men yo voye mesaj pou mwen la, kounya la pou m ale, m pa ka pèdi djòb lan non. M oblije ale. M jwenn yon moto la matant, an ba mizè wi, men moto pa vin pase la. M ap oblije ale, m pa t voye konnen, m ap oblije ale. Yon moto pral vit la kounya la. M ap oblije ale. M pa t voye w. Misye pa pot moun non. Gade yon pwoblèm. Bon, antouka, men stasyon an tou prè a la. Fè efò a. Fò m al jere djòb lan, m p ap ka rete, m p ap ka kontinye avè w. Anben ok, tante. Konprann? Ou konnen pa gen travay nan peyi a, fò m al jere djòb lan. Ou gen kòb moto? M gen kòb moto. Ok, ok, m ale, tande? Wi. Kèt mesye. Kounya la gad kote tati m mesye kite m pou kont mwen, pye pa menm bon m pa menm konn kilè m ap ka mache sou pye sa non. E poutan, moto, tout moto k pase la e moto k gen misye. Lavi sa di vre mesye. Oh! Voye lèse mesye. Kisa m voye lèse a? Oh, ou gentan pran kal, ou gentan pran kal voye lèse. Ay. Bravo cheri. Ok. Ban mwen. Voye m ale. Bravo. Ban mwen pye. Ah. DG. Ann ale. Mesye bay gòl vit mesye m anvi jwe. Ok kado cheri ok kado. Ey Felixson ann ale. Kado kado. Bon gòl nèg yo rate menn. Gade gòl yo rate menn. Nèg yo telefòn mwen la menn. Kyèt menn ah. Se pa sa m ap di w la menn. Si telefòn. Mesye talè n ap jwe mesye. Si telefòn nou sou nou la. Nou moute sou a ba plis monchè nou gad bèl videyo. Ka kote lage videyo yi menn. E vre menn m poko gade l non menn. Salut papa yo. Oh, Nata chérie, kòman ou ye? M anfòm bebe, ou menm? Ah, m anfòm menm Nata, m anfòm. Kòman pou m anfòm? Kounya m wè depi lè konfinman, moun tou pa gen zanmi la. Ah, pa di sa konfinman ki te fè moun zanmi. Se pa vre non bebe, pwòp telefòn mwen kraze. Kounya se yon ti kana m genyen. Telefòn ou kraze? Wi. Sa vle di ou pa t ka itilize Facebook pou te pale avè m? Ke m di w deja wi, se yon ti kana m genyen, telefòn WhatsApp mwen tout kraze. Antouka, konfinman fè w byen jodi. Mèsi. Donk, wap kwè an al lakay la avè m la pou M pap ka ale non paske e sa m fè fèt. Yon lòt fwa, yon lòt fwa. Anben ok se la. Sa ki nan pye menm an pa lan. Ah, kon foutbòl m ap jwe a nèg yo bagay la. M al drible yon patnè, patnè a lage m atè bip! Gade m wè pye a ki pa itil mwen anyen. Kounye a ou al bay Zak avoka se vre? Ah, lopital m sot la, bon, daprè jan m wè doktè a pale a la, m genlè poko prèt pou m mache non cheri. Sa pa bon menm menm, lè m ap dòmi m doulè, sa bon menm. Ebyen fòk ou fè ti efò wi. Ah, men se kanmenm. E ou menm, kote ou prale ou bèl konsa? Ah, lopital m pral la. Oh, lopital byen bèl konsa? Sa w gen ou pral fè? Ah, chak swa m gon fyèv, li ban m fatig, m gen tèt fè mal, m ap swe, ah pitit, pou m byen di w. Ou menm, menm pwoblèm epi. Oh, sa Clara fè m la? Mesye, mesye, mesye. Pwoblèm. Pwoblèm, monchè, pwoblèm. An jwe boul la menm. Bon, ah, nèg la, oh. Sa gen menm. Apre la pou yo kase epi. Sa gen nèg la. Ah, monchè, pwoblèm, m tou gen pwoblèm. Sa gen menm. Pwoblèm, monchè, m tou gen pwoblèm. Sa gen bon, oh. Apre la, yo bay menm epi kounya. Si e mouri nèg la pral mouri, di l pral mouri, fini. Bon, nèg la, oh, apre nèg la frape nèg la, pa t ap janm konsa. Yo gen menm. Yo. Ou konnen m te malad nan pye a, vre men. E sa pwoblèm nan tande, te malad nan pye. E bon konsa men. Yo! Yo, pote m al lopital talè a men. Gad tout tenten mesye. E sa ki pwoblèm nan men. E bon konsa, tande non men. Yo, m kwaze avèk yon zanmi m men. Yon kamarad de klas men, ke m gen lontan m pa wè men. Yo. Raz monchè, e sa k pwoblèm nan menm? A poko jwenn sa k pwoblèm nan menm. Tande non, bon m ap di w men nou pa vle tande non. Ok, ok, sa k pwoblèm nan menm? Sa k pwoblèm nan? Yo fè efase sa deplase la menm. M ap pale ak ti dam nan menm. Yo, a. Manzè di m li malad menm. Wè, ou tande yon bagay? Manzè malad. Pwoblèm nan? Yo, m mande manzè sa l genyen. O wi, li gon fyèv, lè l ap dòmi, li gon fatig. Manzè di m konsa, li santi tout kò l ap fè l mal, li gen tèt fè mal. Lè fini, manzè menm di l li pa ka respire. Kisa? Above all. Baby, yon nouvo chinwa. Thank you, baby. E antouka, si ou pa t ban m yon kout bagay pou m met ladan l, li pa t ap janm bon. An mèt alèz sou C'est magnifique. Mèt alèz sou. Ou anfòm, daddy? Ah, anfòm cheri. Cheri, chak fwa m gade w, kè m bat pi fò. Ou konnen w bèl anpil cheri. Merci, chéri. Princess, W ap fè m timid, w ap fè m timid. Ou te genlè kreye w pou mwen espesyalman. Espesyal. Wi, m renmen w anpil bebe. Vrèman? Anpil, anpil, anpil. Bon, pa gen mo. M ta renmen itilize kèk mo pou m di w jan m renmen w. Pa gen mo ki egziste pou m montre w lanmou m gen pou ou. Ou menm tou mwen mon chéri. M prèt pou m bay vi m pou ou. M love ou anpil daddy. M prèt pou m fè nenpòt bagay la pou ou. Bebe, m pa panse w ap renmen m plis ke jan m renmen w. Ou si de sa w ap di a? Si. M pa renmen w plis? Non. Ou genlè twonpe m. Paske bebe fò m di w mwen, si sa ta rive yon lè, yon lè w gen pwoblèm, se kè m ki pou sove w. Yeah, m ap bay kè m. Bebe fè ti bo mwen. Cheri, kè la. Cheri, kè m ap bat. Yon ti kesyon m poze w. Ou di si sa ta rive, bon, pou bay kè w pou sove m, w ap fè l. Èske w prèt pou w mouri pou mwen? Bebe, e sa m sot di w la, wè. Si Bondye ta mande m pou lemond sese egziste. Cheri, w ap prèt pou mouri pou mwen? Pou lemond sese egziste, pou sèl mwen. Waw! Ou prèt pou mouri pou madanm ou? Cheri, mwen prè pou tout bagay depi se ou. Mwen prè pou m afwonte menm Lisifè, si se pou ou. Cheri, m pa renmen lè m ap pale bay sè a. Non, ou jis te timide. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime. Chérie, je t'aime. Mwen menm tou. Eh, pa bouje! Pa bouje, pa bouje! Mesye. Pase la, pase la. Pase la. Mesye, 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 pa touye m, mesye. Yo, pa, pa, sa pase, sa pase. Sa pase, pa, Sa pase. Brake. Tout bagay, mesye. Oh, kite m pale. Pa, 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 Nèg la pa konn kalme, l ap ban m televizè, l ap ban m sesi. M pa bezwen, l ap tiye misye, frè. Patwon, fè m fè sa, patwon, patwon, fè bagay. Poze w, poze w. Oh, men y ap deplase, kote m te mete yo? Met kou la, kèt ou, met ou la, met ou la, met ou la. Te di m sa yo ta tounen la. Yo patwon ap tiye misye, frè patwon. Chèf, poze w menn, pa misye di k fè m mal menn, oh l ap ban m tout sa m bezwen menn. Sa pou m kay mwen. Patwon pa bezwen lajan, patwon. Chèf menn, chèf menn. Yo, m pral di yon bagay la, yo. So, yo, pale sa, kèt! E nèg yo deplase devan m nan, mesye vin anfas mwen, mesye. Patwon bezwen pa lajan, Yo! Yo! Ou pral ban m yon rezon ki fè w ka mouri pou madanm ou. E ou menm manzè ou pral ban m yon rezon ki fè w ka mouri pou mari w. Shit, man, kòmanse pa ou menm. Patwon, pale, patwon. Shit, ban m rezon an non, man. Ki fè w ka mouri pou madanm ou, man. Oh, chèf la, chèf la. Poze w, poze w, poze w, poze w, misye ap pale. Chèf la, m pa ka ba w rezon pou m mouri pou li. Shit. Kalou! Man. M ap ba w rezon. Shit! Pou m pa mouri. Pale vit non, man, nou prese, man. L ap mouri, chèf la, l ap mouri. L ap mouri. Patwon, patwon, m pa bezwen kòb non, patwon. L ap mouri, man. Tiye l pito, mwen menm. Kalou! Madanm, brave Klarou la, e pa Klarou la, frè. Fout fini, w ap fè Kite, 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 kite l pale, kite l pale. M pa bezwen kòb non, patwon. Brake, man. Mwen pran manzè fè pale, man. Mesye, mesye, ban m tiye w. Pale, man. Kite misye pale, man. Si nou tiye l, mesye, sa p ap rapòte nou anyen non, mesye. Men, ti dam sa, mesye, kite m tiye l. Premyèman, mesye. Klarou! Shit! Kite misye pale, man. Kite misye pale, mesye. Sa pale de sa w ap vin di Klarou. Mesye, ban m di nou. Pa gen anpil kòb wi, mesye. Oh, shit, man! Ou fè m sa? Yo, zam nan pa nan moun li, man. Yo, mwen se genlè konnen m pa ka genlè jwe, man. Frè, se si, on memwa de mwa. Ey, nou avè w, nou avè w, e ou menm? Yo, mesye, mesye, n ap jwe, n ap jwe bagay, se kwa listwa? Tiye l non, li di nou tiye l. Ok, ey, pale avè m, madanm. E ou menm? Patwon! M te renmen w Klarou, ou menm ki fè m sa? Hein? Jan te toujou ap pwomèt mwen ke w prè pou mouri pou mwen. Ou mèt tiye m. Ou wè espre m fè, ou wè espre m fè. Malgre sa nou mèt tiye w. Mèt tiye l patwon. Mesye tiye l non, tiye l tiye l non, ti tiye l ap mande si l mèt tiye l. Gadon tenten mesye sa pa Sa m te di w non. Bon sa m fout te di w non, sa m te di w non, m te di w pa fout bon, m te di w pa bon. An e kòb, e kòb tout nan, e kòb tout. An e pa kabou sal sa w t ap fè manje kòb pa m nan. Ah, ou tiye m sa monchè patnè. Shit man, nève tout bon men. Sa pa kwit mesye, nou pa ka Pou jan m te konnen w Clary, ou menm ki fè m sa. Ou menm ki fè m sa. Mesye, sa pa kwit. Ah mesye James, ah mesye, ban m di nou mesye. Misye nève m tout bon men, franchman men. Yo, ah, ban m di w men, ban m di w yon pawòl men, ban m di w yon pawòl men. Se ke mesye, non, ah mesye, ban m di nou mesye. M ap tande w, m ap tande w. Ah mesye, ah sa pa Sa misye gen pou l di ankò men? Sa bagay sa mesye, ah mesye, nou rekonèt mwen ap fè m bagay sa, mesye men. Ah monchè, frè madanm mwen an fè m bagay sa, pa kwit monchè. Non, non, fè tifi ap kriye la men. Di nou ankò men. Tifi ap kriye men. E nou l ap kriye men. Ay, ou pa manyen. Jan m te konnen w. E wi, w ap ri men. Mesye, lè m ap koute la, mesye, la fè m konprann nou nan menm kou a. Gad nèg yo k ap fè kout sik la, yo. Mesye, nou te yon tèks sou YouTube la, nan sa m di nou an la. E fanatik yo, nou sot wè nèg sa yo ka vagabon sa yo ap fè moun sou mwen. M pran, ah, sou YouTube nou te, sou YouTube nou te. Ah, la di mesye, nou panse nou ta fè madanm mwen bagay kwa. Sa misye ap di m la men? Mwen al gad live la, bon nèg la, hein? Ala di bagay sa k nan dlo la m pa konnen l toujou nan men w, m pa konnen l toujou nan men w. M te di w Klayou, Klayou pa fè bagay konsa monchè. Misye mete menm mari l konn ap mete a. M te di w Klayou pa fè bagay konsa monchè. Se ou pou mwen, sa vle di ou panse m ta fè bagay konsa? Se yon fo zam ki nan men misye, misye vre papa. Ah non mesye m kokorat mesye. A di m panse m ta fè yon bagay konsa mesye. Kokorat nou ye mesye. Sa vle di non non sa pa ka trip. Sa vle di tout bon nou ta pale la mesye. M te di misye pa ka fè bagay konsa. M te di w pa ka fè bagay konsa. Yo franchman misye ta mouri pou granmesi. M te di misye mesye m te di fanm sa ah mesye kokorat nou ye mesye. Ah lage m kokorat nou ye nou kokorat monchè nou kokorat. Eskize m men. Monchè non monchè m pa ka panse m ap fè madanm mwen bagay konsa menn. Shit man, misye tap kaka la e men. Se wou zam nou pete nou pete bouda misye vre men. M te di nou mennaj ou pa konsa. M te di w Clary pa tap janm fè m sa. Clary pa konsa, l pa tap fè m sa. Men kou a pa E nou te mache non. ensiste, nou te panse avèk byen. Nou panse Clary tap janm vag konsa? Non. Tèlman m wè papa m ap pèdi kòb ap bay. Ah men kounya mwen menm ou fè m pèdi mennaj mwen an. Nèg vi m nan ou fè m pèdi l. Ou ka al pale avè l ankò wi. M ka al pale avè l ankò aprè sa k fin pase a la, panse l pral gen konfyans nan mwen ankò? Ou pa menm reflechi si e te yon bon zam ki te nan men nou ou tap gentan mouri deja kounya wap pale de wi son bon zam ki te nan men. Ou gen chans ou ka rejwenn li ankò. Paske nou renmen lajan twòp nou fè lajan pase anvan moun. Non oh. Non fòk te konnen kòman kòb papa m yo ap pase. Mwen m te te konnen Clary pap janm fè m sa. Fè madanm ou bagay konsa. Tenten mesye. Shit. Gad istwa nèg yo mesye. Gad tenten nèg yo ap fè mesye. Tenten, gad. Gad yon kòb m ta pèdi mesye. Shit, nèg sa yo kokorat mesye. Shit. Gad jan nèg yo kokorat, gad. Gade mesye. Si mamit kòm deyò, m chire l.